Poukisa ke nou panse ke se pa totalman bon bagay ke legliz yo fè foto moun ki vin nan sèvis yo e mete yo sou paj yo? Yon moun ki vini nan yon sèvis, li vini prensipalman pou vin pase yon moman avèk Bondye. E lefèt ke moun nan legliz la, sa pa vle di ke l pa gen dwa entimite moman sa a. Yon moun ki anndan legliz la e ki ap adore a tue-tête, oubyen ki emosyonèlman ap montre de bagay avèk ekspresyon vizaj li, se pa de moman nesesèman ke moun nan anvi pataje avèk tout moun nèt. Pa egzanp, kote moun nan ap priye, kote moun nan ap pale an lang, kote moun nan ap manifeste, oubyen alenvès, yon moman kote ke moun nan distrè nan asanble a, kote ke moun nan ap fimen, jan n konn di legliz lè l pèdi nan pawòl yo. Se de moman ki te ka jis pase konsa, men ki ka vin viral pa rapò avèk jan yo sanble ensolit oubyen jan yo sanble sansasyonèl sou rezo sosyal yo, e moun ke legliz la pran nan moman an e ke difize a, apriyori li pa konsantan ke imaj sa difize si yo pa t mande l pèsonèlman. Men ka yon priyè, pa egzanp, moun nan ap priye, li pa oblije ap di de bagay ke tout moun anvi tande oubyen ta dwe tande. Men kameramann ki pre li a kapte moman sa e sa l ap di yo kapab vin retwouve yo piblik. E la nou nan kesyon etik sijè a kote ke legliz yo pa ta dwe ap eksplwate de moman konsa san konsantman moun nan. Rezon sekirite a tou se yon rezon enpòtan nan konjonkti ayisyèn aktyèl la. Foto sou rezo sosyal la bay ransèyman sou ki bò ke de moun an patikilye ale legliz san ke moun nan pa, e pa li menm ki te chwazi mete enfòmasyon sa deyò. E difizyon an dirèk yo fè kesyon an ankò pi enpòtan, li ransenye yon moun k ap gade live la, entèl, li tèl kote sa nan tèl moman, e gen ase ensidan ki rive nan legliz yo an Ayiti pou nou konnen se yon kesyon ki enpòtan. Gen anpil nan legliz yo ki menm fè foto nan tanp dèzanfan, nan sal pou timoun yo e mete sou rezo sosyal yo, sa se yon lòt bagay ki entèdi, pou fè foto timoun ki nan asanble a, pou mete l sou rezo sosyal. Youn nan mwayen nou panse ki ta rezoud pwoblèm nan, se idantifye de espas nan mitan asanble a nan premye ranje yo, se de espas ki t ap klèman idantifyab vizyèlman, petèt koulè chèz la, petèt de ti kòd ki limite yo, ke tout moun ki nan mitan espas sa a, yo konnen ke sa vle di ke yo bay yon akò tasit ke fotograf la ap fè foto yo, oubyen ke kameramann nan ka pran yo lè l ap chèche entèraksyon avèk moun ki ap dirije yo pami asanble a. Nou sot pale de fotograf legliz yo avèk kameramann legliz yo, byen si sa m ap di a, tout moun ki ale legliz, ki gen telefòn konsène pa menm prensip ke nou sot di la yo. Prensip diskresyon, prensip respè entimite lòt moun yo, pou pa pran imaj yo nenpòt jan mete sou rezo sosyal san konsantman yo. Yon altènativ ke kèk legliz fè, kote ke nan legliz la yo tou mete ke la nou fè foto moun yo, men sa pa rezoud pwoblèm nan paske li rete yon kontrent pou moun nan vini, l oblije dakò pou foto l pase oubyen l oblije al lakay li. Kidonk, angle mò anndan legliz la, kote ke foto ka fèt la, pou nou menm se rekòmandasyon ki ta pi apwopriye a. Èske w dakò ak rekòmandasyon nou an? Si w dakò, pataje videyo a ke lòt legliz kapab jwenn li. Si w gen rekòmandasyon ki pi bon, pa neglije fè li nan kòmantè.